Bonjou, bonswa tout moun. Se Saint Louis Les ankò ki rantre lakay ou pou yon lòt ti videyo. Mwen di mèsi a ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la deja. Mèsi a ou menm ki pral fè sa. E yon gwo remèsiman espesyal pou ou menm ki vizite chanèl la pou la premyè fwa. Kòm dabitid, ou konnen mwen la pou mwen gide nou, pou mwen ede nou, pou mwen enfòme nou. A chak fwa gen yon nouvèl desizyon oubyen a chak fwa gen yon bagay ke nou pa konnen, kèlkonk ke nou ta sipoze enfòme, ke nou ta sipoze konnen, ke mwen menm mwen la pou m kapab pataje ti konesans ke mwen genyen yo oubyen ti enfòmasyon ke mwen genyen yo, pou m kapab pataje yo ansanm avè nou. Donk, jounen jodi a mwen pral pale nou sou kesyon Ekwatè. Ekwatè, ki desizyon ki genyen, kisa ki kapab fèt, kisa ou menm, si toutfwa ou ta bezwen ale Ekwatè, kòman ou kapab ale, si toutfwa ou bezwen yon viza touris, kòman ou kapab fè pou jwenn yon viza touris prensipalman pou w kapab al vizite peyi Ekwatè an ka ou menm ou ta yonn pami moun ki genyen nesesite pou ta ale nan peyi Ekwatè pou moman sa oubyen moman k ap vini la. Donk pa deplase sou chanèl la, pa vire bouton an, rete akonpanye m jiska lafen videyo sa afen ke ou kapab konnen tout sa ou menm ou ta sipoze fè oubyen tout sa ou sipoze fè, tout preparasyon ke ou sipoze mete an plas afen ke pou kapab jwenn yon viza vizitè nan peyi Ekwatè. Mèsi, pa deplase. Onè! Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt. Wè nou de retou, mwen di w mèsi difè ke ou rete abòne, ou rete akwoche ansanm avèk chanèl la, e si toutfwa ou menm ou poko abòne ansanm avèk chanèl la, deja mwen envite w kapab fè sa e ke ou menm ou pap regrèt, envite yon fanmi, yon zanmi, jis ou kapab pataje videyo sa ansanm avèl oubyen chanèl la ansanm avèl jis pou kapab esplikel oubyen dil ke chanèl sa genyen bon bagay sou li, genyen bon enfòmasyon kap pataje sou li kote ke li menm li kapab aprann menm jan ou menm wap jwenn ti enfòmasyon ke ou menm ou gen bezwen yo sou chanèl sa. Deja si toutfwa ou renmen ide a, map mande w kite yon like, kite yon kòmantè e si toutfwa ou menm ou pako abòne, deja mwen swete ou menm ou fè sa depi kounye a menm. Donk pa bliye, dan le tan yon moun ki te bezwen ale nan peyi Ekwatè, prensipalman yon Ayisyen ki te bezwen ale nan peyi Ekwatè, li te sèlman leve yon bon jou, li jis achte yon viza, epi avèk yon fèb mwayen ke li te gen nan pòch li, omwen yon 500 dola ameriken, donk li te deja elijib avèk yon biyè davyon, yon rezèvasyon otèl, li te deja elijib pou li antre nan peyi Ekwatè san li pa t bezwen yon viza, san li pa t bezwen yon lòt otorizasyon. Men swit avèk nouvo gouvènman ki monte yo, oubyen difè ke peyi nou de jou an jou ap deteryore, chak jou pi plis w ap jwenn lòt peyi, lòt andwa k ap fèmen pou nou. Ebyen, se sa ki rive ansanm avèk peyi Ekwatè, yo menm yo pran yon nouvèl desizyon kote ke si toutfwa yon Ayisyen ta bezwen ale nan peyi Ekwatè pou lenstan, ebyen yo fè rekizisyon de yon otorizasyon oubyen yon viza pou kapab genyen pou ale nan peyi Ekwatè. Donk, ki dispozisyon ke yo mete an plas pou ou menm pou kapab jwenn viza sa a oubyen otorizasyon sa a pou kapab ale nan peyi Ekwatè, swa pou al vizite oubyen yo pou travay. Donk, yo mete yon sistèm an plas oubyen yon sit entènèt an plas, sa nou rele yon sit entènèt vityèl, kote ke ou kapab monte sou li pou kapab fè demand rekizisyon viza sa ou menm ou bezwen an, jis pou kapab ale nan peyi Ekwatè. Donk, osito ke ou menm ou fin fè demann nan sou sit yo mete an plas la, kote ke n ap kite link sit la pou ou nan deskripsyon videyo a, ou menm ou kapab al aksede ansanm avè l jis pou kapab pran plis detay, oubyen si toutfwa ou se yonn nan moun ki ta enterese pou ale nan peyi Ekwatè, donk ou kapab aksede ansanm avèk link videyo a jis pou ka jwenn tout detay yo, pou ka jwenn link lan pou ou monte sou sit la jis pou kapab fè demann nan, oubyen ou kapab fè yon lekti de tout rekizisyon ke yo mande yo. Men pami rekizisyon ke yo mande yo, ou menm fòk ou gen yon viza. Men viza sa ki viza li ye? Se yon viza elektwonik, nou te ka di ki pa yon viza ki difisil, paske se yon bagay ke ou jis ranpli. tout kondisyon yo, e osito ke ou ranpli tout kondisyon yo, kwè m si w vle, w ap jwenn viza sa a san pwoblèm. Pami rekizisyon ke yo mande, fòk ou genyen yon paspò ki valab e lòt bagay ki nesesè ankò, donk fòk ou genyen mwayen ki efikas oubyen ki jistifye ke ou genyen yon fon disponib afen ke pou kapab depanse oubyen pou w kapab fè vwayaj sa. E si toutfwa ou menm w ap sòti an Ayiti, donk ou bezwen yon lòt bagay, si toutfwa ou menm w ap sòti an Ayiti, donk ou bezwen yon sètifika de bòn vi e mès e nou ta konseye w pou w kapab tradui dokiman sa a an espanyòl e afen ke pou w kapab legalize l e sesi lè w fin legalize l ou mete tout dokiman w an plas w ap bezwen yon bout foto e foto ke yo mande a se yon bout foto fon blan. E ou menm si toutfwa lè w pral fè foto sa nan studio sa ou kapab jis mande yon foto paspò yon fason ke pou pa konplike sitiyasyon an. Donk osito ke ou menm ou ta fè tout preparasyon sa yo, ou genyen paspò ki valab ki disponib, ou genyen foto a nan men w ki disponib, ou genyen mwayen a dispozisyon, ou genyen sètifika de bòn vi e mès ou ki legalize tou sa. Donk ou menm ou kapab monte sou sit la afen ke pou kapab kòmanse demand ou a, pou fè demand vityèl ou a. Se yon demand vityèl jan nou di w la, w ap jis monte sou sit la, w ap ranpli tout kondisyon yo e w ap telechaje dokiman ke yo mande w yo nan chak kazye yo mande w li a, e sesi ou sipoze voye dokiman sa yo an pdf. Donk pou voye yo an pdf, donk ou genyen pou ale eskanerize yo si toutfwa ou menm ou pa genyen oubyen enprimant lakay ou, Donk ou prale, w ap al nan yon sibèkafe, w ap mande pou yo eskanerize dokiman sa yo pou ou an pdf, afen ke ou menm lè w fin genyen yo sou sistèm ou an oubyen sou machin ou an, epi lè sa a w ap ka kòmanse demann ou an. E deja tou, fòk ou genyen sa k rele yon kat de kredi jis pou kapab peye demand lan. Demand viza a, li o pri de 50 dola. Fòmilè a 20 dola e demand de viza a o pri de 50 dola. Se pa pri viza a, men pri demand lan. Se demand lan. Lè pou w gen aksè pou w finalize demand lan, li o pri de 50 dola. Donk kòb sa a, se vityèlman ke w ap peye l, se atravè de yon kat de kredi. Donk fòk ou genyen mwayen sa yo a la dispozisyon w on fason pou w kapab konpli demand sa. E osito ke ou menm ou ta fin konpli tout demand sa yo, ou fin fè tout sa yo ke yo mande w yo, kwè m si w vle, w ap jwenn viza a san pwoblèm. Donk, deja mwen di w yon gwo mèsi difè ke ou rete akwoche ansanm avè nou pou gade videyo sa jiska la. Si toutfwa ou genyen yon lòt kesyon sou Ekwatè, ou gen yon enfòmasyon ke ou ta bezwen konnen sou Ekwatè, kite l nan yon kòmantè, n ap reponn ou pou nou ba ou plis detay. Nou te jis pase pou nou te ka ba ou yon ti feedback kòman Ekwatè a ye, si toutfwa ou menm ou ta bezwen ale Ekwatè nan moman sa, kisa w ap gen bezwen e kòman ou kapab fè demand sa. E ou menm pa bliye, n ap kite link lan pou ou nan deskripsyon videyo a, afen ke ou kapab aksede avèk deskripsyon videyo a, jis pou kapab jwenn sit la, jis pou kapab monte sou sit la, jis pou kapab jwenn plis detay ke petèt ou te ka gen bezwen. Mèsi, non pa m se Saint Louis, mwen te kontan ansanm avè w. Onè! Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou w genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt.